Bonjou, bonswa tout moun. Pou moun ki nouvo sou chanèl la, li rele Manman Matis. N ap wè non an anba paj la. Se yon chanèl ki gen plizyè bagay sou li, men akoz demand nou wè nan kominote ayisyèn nan oubyen kay etranje, nou deside, etandone ke nou gen kapasite a, bay ti leson kreyòl pou moun ki enterese. Donk nou menm ki tonbe sou videyo a, nou ka pataje li oubyen voye lòt moun sou paj la pou yo ka vin gade. E nou ap tann ke nou fè kòmantè pou wè kisa ki ka chanje, kisa ki ka amelyore. Donk, nou pral fè yon ti leson apati de dènyè leson nou te prezante sou chanèl la. Moun ki poko wè l, m envite nou al gade. Epi jan m di a, nou ka toujou ekri kòmantè e pou di kisa n ta renmen ki korije, ki chanje sou chanèl la. N ap kòmanse touswit avèk ti leson pou jodi a. Bonjou. Bonjou, kouman w ye? A, m pa pi mal. Mwen trè byen. N ap boule. Nou ap degaje n nan non Bondye. E ou menm, kouman w ye? A, a mwen menm m pa tann sèlman m santi m byen. Okontrè, demen si Dye vle m ta dwe ale kay doktè pou m al gade kisa m genyen paske m gon semèn depi kò m pa bon. O, kisa w santi? A, mwen santi tèt fè mal, grip, lafyèv, kò kraze. O! Ou kwè e pa kowona w genyen? Non, se yon ti grip. Ou pa gen gòj fè mal tou? A, wi, m gòj mwen k ap fè m mal. Men kisa w fè pou sa? E lòt fanmi yo, kouman w pwoteje yo? A, nou pran ti te nou, men m pral kay doktè kanmenm. Ebyen, bòn chans, epi mete mas nan figi w pou w ka pwoteje lòt moun. Pran prekosyon, lave men w. Pa bay moun lamen, pa bay akolad. Epi met tèt ou an karantèn, mete tèt ou akote pou w pa bay lòt moun maladi a si se li ou ta fè. Enben oke, mèsi frè m. E m swete nou rankontre yon lòt fwa ankò. Bon lannuit. Mèsi monkonpè m. Mèsi monkonpè. Salye tout fanmi yo. Ou ka ban m nouvèl tifi w la? A kiyès ladan? Kiyès ladan ou bezwen nouvèl? Paske m gen 5 tifi. A pi piti a. An wi, e Jislèn? Jislèn pa pi mal. Kounye a l nan filo. Li gen 18 an, l nan filo. Li prèske, jan m wè l la, l ap pase lekòl la, paske li sou sa. Nou prale wè kisa n ka fè, ou konnen peyi a difisil. Kisa l di w l gen entansyon etidye? Kisa l di w li vle etidye? A, li vle etidye medsin. Paske pa gen anpil doktè nan peyi a. Enben, m swete li bòn chans. Ebyen oke monkonpè. N a wè yon lòt fwa. Salye tout lòt moun. Mèsi monkonpè. Salye madanm ou. Salye tout fanmi. Epi kenbe la. Mèsi monkonpè. Babay. Vwala, se te yon ti konvèsasyon tou piti ki dire anviwon 4 minit ke nou fè la paske nan dènye videyo nou, youn nan kòmantè nou te jwenn se ke yo twò long. Nou te gade yon fason nou te ka diminye yo. M konnen e nou fè li, nou pran devwa paske nou pa gen moun pou n fè li e n espere pi devan si n gen konvèsasyon pou n fè, n ap jwenn moun pou nou fè li. E nou remèsye nou ki te gade ti videyo sa. E jan m di a na pataje li, kòmante, epi abone a chanèl la paske san nou, chanèl la p ap avanse, li p ap fè pwogrè, pa. pa gen moun k ap konnen l. M ap tann kòmantè nou, epi n a di m kisa n bezwen, kisa nou manke, pou moun ki bezwen pale kreyòl yo pi byen, kisa yo bezwen ki pou pèmèt yo pale kreyòl la byen. Mèsi tout moun, bon lannwit. Pou ou k ap gade l lajounen, bon lajounen. Epi yon lòt fwa, n ap tann ou nan lòt videyo. Pataje, nou remèsye w. Babay.